Prezans nou nan non madanm mwen ki la ansanm avèk mwen, madan Rosemond Jean. E mwen di nou byenvini nan kad konferans maten an, ki se yon konferans de kadraj, yon konferans pou nou pote yon limyè pa rapò avèk yon videyo, yon emisyon nou gen yon pretandi, yon swadizan joudalis fè, ke tout moun konnen ki rele Roudy Sanon. Sa k fè nou ba l enpòtans, se le fèt ke nou konstate yon ansanm de medya enpòtan k ap bay enfòmasyon sou rezo sosyo yo, yo pa gen otan dekout pafwa ke lè se delenkan k ap stigmatize moun, k ap di betiz, k ap fè difamasyon, k ap manke moun dega sou rezo a. Si w al gade yon nèg k ap fè yon emisyon ki baze sou syans, ki baze sou lafanmi, ki baze sou ekonomi, ki baze sou edikasyon familyal, eksetera, ou pa jwenn li gen otan de view ke yon nèg tankou Rudy Sanon lè l ap di betiz, lè l ap stigmatize fanm, lè l ap di de pwopo. Sa vle di ou vin rann kont gen de sotiz ki vin gen plis valè ke lè se de moun k ap fè de pwomosyon swa pou pwobite, pou valè anndan sosyete a. Mwen menm m gen plis de 25 an, tout nèg konnen mwen la m ap goumen. M ap goumen avèk estim, m ap goumen nan respè pèsonalite m, m ap batay pou m valorize valè, pou konstwi valè. Nan sans sa a, m pa tolere, m pa aksepte an oken ka pou yon delenkan ki pa soti de nil pa, de moun yo ranmase bò stad Studio 14, pretann li kapab vin siye imaj mwen, sal imaj mwen. Sitou, mwen, si m ap goumen ak yon vakabon, mèt atake m, men lè ou enplike madanm mwen ak pitit mwen, sa se yon lòt pè de manch. Pou pèsòn ke Roudy Sanon lage kòm moun ki pran kay moun, k ap vòlè kay moun. Espesyalman, li spesifye kay nan Bèlvil, li di vye Rosemond Jean ap vòlè kay. Alòske, mwen menm, pou kote m konnen Roudy Sanon soti, m p ap di l vye. Pou kote m konnen yo ranmase l, m p ap di l vye. Men lefèt ke li enplike madanm mwen ladan l, li di mwen fè fo pou m kapab fè madanm mwen pase pou fo eritye moun yo, pou vòlè byen moun yo, ebyen, sa mete an kesyon moralite, valè familyal, sa ke mwen menm m ap goumen nan sosyete a. Se kòmsi m ap denonse yon bagay a yon men, epi m ap aji a yon lòt bò. Se nan sans sa maten an, madanm mwen te vle, an palan de madam Toine Katia Hervelie Jean, te vle rankontre laprès maten an pou pote yon klarifikasyon, e nan klarifikasyon an tou, men tou pou n pwofite an menm tan denonse lajistis ki anfèt chwazi ki moun pou yo trete dosye yo ak kiyès pou yo pa trete dosye yo. Paske gen de dosye ke m t ap trete mwen, avan m te avèk madanm mwen, m te mandatè madanm mwen, nou gen plis pase 15 a 20 tan depi m ap trete de dosye, e lajistis pa janm ba nou opòtinite pou ke limyè fèt nan dosye a. E se sa ki esplike, gen de moun, gen de gwo chèf, nèg ki te minis, ki nan vòlè byen papa madanm mwen, e lè nou vin resi rekipere yon byen, yo di se nou menm ki vòlè byen yo. Se nou k ap vòlè byen. Se poutèt sa maten an, nou fè konferans sa a pou n kapab pote yon eleman denfòmasyon e enfòme le gran piblik an jeneral pou yo konnen ke sa ou di, sa nou pretann di a, li pa vrè, li fo, e nou rezève tou dwa pou ke nou genyen devan nou, pou nou rive devan yon jij ke yo rele ki statye an matyè de koreksyonèl pou kapab pwononse sou deklarasyon mansonjè, difamatwa ke Roudy Sanon fè alega de nou menm lòske li di Rosemond Jean ta va vòlè kay moun Bèlvil epi fè madanm ni pase kòm eritye moun yo. Ebyen, an sans sa a, m ap remèt madanm nan ki avèk nou la a, li menm l ap kapab pote sètèn klarifikasyon pou nou. Annatandan, mwen moutre nou tout dokiman. ki gen a wè a batay m ap mennen e tout ak jidisyè ke nou gen nan men nou ki pèmèt ke jouskaprezan nou menm lòske nou rive rekipere yon byen nan men yon vwayou, yon delenkan, epi pou se nou y ap fè pase kòm moun k ap vòlè byen moun. Mèsi. Pa pibliye sou rezo a pou di ke mwen menm avèk mari mwen nou antre nan pran byen moun. Lè m potko rekonèt mari mwen, Rosemond Jean, se te mesye Baby Saint Remy. Se te premye avoka ke m te genyen, se te Gilbert Myrthil, ex prezidan supérieur des comptes, kabinè Garçon, m potko rekonèt Rosemond Jean tout epòk sa. Se te kouzen mwen, Frantz Jean Fanfan, ki t ap travay nan komisarya de Petyonvil, ke nou te kòmanse depoze dè plent, komisarya de Petyonvil, lameri, DGI, Petyonvil e anvil. Avoka kabinè Garçon, ki se Vladimir Garçon, kabinè Garçon. Epi nou te genyen Mèt Gladys Legros. Avoka ki te avoka papa m, se te Guy Malary. Maître Guy Malary ki desede, ke Mèt Gladys Legros vin pran dosye a an men. Tout sèt epòk la, m potko janm rekonèt mesye Rosemond Jean. Se te Sen Remi. E premye entèvansyon ke mwen te fè, se te a Fermat. Se la papa m antere. Ke lapolis te kenbe kay la, paske yo di ke yo te jwenn yon machin kanlè a Fermat ke Brandt te kite nan kay la, ke yo te arete yon mesye, m kwè yo di ke yo te pran nan kidnaping. Lè mwen monte anlè avèk kouzen mwen, nou pran jij de pè, nou pran lapolis, paske se kouzen m ki te nan komisarya Petyonvil, nou kòmanse fè dè entèvansyon. De Fermat, Laboul, Tomasen, se la ke papa m gen byen, nou ap fè dè entèvansyon. Mwen vin pran jij Guillou a Petyonvil, ki te jij, m kwè, an chèf de pè a Petyonvil, ki vin ap fè yon entèvansyon nan ri Gabar pou mwen, akonpanye de lameri, mesye Sen Remi. Lapolis, m potko rekonèt mesye Rosemond Jean tout epòk sa yo. Sa yo, a Dèlma, jij Marjorie Valde, se tout jij sa yo, avoka sa yo ki t ap mache avèk, kòmsi pou fè dè konsta, pou te pèmèt ke mwen fè swivi lajistis. Mesye Sanon di ke, Roudy Sanon di ke mwen pran yon kay pou de sè a Bèlvil. Se pa yon sèl byen papa m gen a Bèlvil. Li gen plizyè byen. Tomasen, Fermat, Petyonvil, menm an Repiblik Dominikèn. Gen de ponp gazolin a Sen Mak. Lè m vin rankontre mari m Rosemond Jean, li vin, kounye an m remèt li dosye a, m fè l rankontre a tout moun ke m te rankontre avan yo pou pèmèt ke li menm li chita avèk yo pou l konnen de ki pwovyen. Li vini ale nan DGI avèk lis byen yo pou l al konnen si tit sa yo, yo anrejistre, yo legal. Kiyès ki te papa w? Guito Hervilus, se te papa mwen. Li mouri le 19 out 2000. Li posede 2 bato, La Familia e lòt bato a. Yo menm te di m ke gen yon bato ki nan men pwopriyetè Duri Tchako. Ok, nou menm se demach ke n ap fè. Mwen vin gen litij ankò avèk mesye Carl Murat Cantave ki di ke kay la se pou papa m, ke li bay gardyen an, li ofri l 100 000 dola. Lè m vin rankontre gardyen an, li di m li regrèt li pa t ban m kay la. Mesye a pwomèt li 100 000 dola alò ke se tire l te voye tire l pou l tiye li. Li pa ba l 100 000 dola. Gen a Piblen osi. Gen yon kay ankò a Piblen. Lè ke kouzen m ale, yo di m ke se Sonson La Familia. M potko janm rekonèt Rosemond lè sa. Ki pran kay la. Li mande kouzen m Fanfan èske m gen tit pwopriyete a. Fanfan di l wi. Mwen gen pwopriyete a lan nan men m. Kounye a, lè m vin rekonèt mari mwen, li pran mèt Monfleurieux Dorval, li vin pran Gladys Legros e Brunoye Morancy. Se toujou kòmsa. Byen ke m te pran a Bèlvil, se pa t Rosemond Jean, m potko rekonèt mesye Rosemond Jean. Sa se byen manman m a byen papa m ke m ap antre. M sot fè 13 an pwosè, monte pakè, desann pakè, jiskaske m vin rankontre mari mwen Rosemond Jean, li ede mwen, m gen pwosè a. M fè 13 an pwosè. Ki vin koz ke mwen te kanpe, se yon teren ke m ap vann, ki pou pèmèt ke m avanse nan dosye a, ke m pral reprann dosye manmen ankò. Mwen di mèsi a lemond e tout moun ki te tande m nan, m te jis vle eklèsi sa a mesye Roudy Sanon. Ou pale de ansyen senatè Calmira Cantave ki te voye tiye yon gadyen. Ban nou ti detay sou dosye sa a. Bon, se yon kay papa m gen sou wout nan enpas Sentklè, sou wout Frè lan. Li sou lari a. Papa m desede, li kite yon gadyen nan kay la. Men li antann gèlè a gadyen an. Lè m vin wè gadyen an, li di m ke se 100 000 dola. Se pa sèlman byen sa, genyen e mesye Covington ki nan byen papa m, ke papa m achte yon byen pou 1 milyon 200 mil dola, li fè m konnen ke l achte l pou 400 mil. George Covington. Gen Georges Dayou a Petyonvil, se nan tribinal ke nou ye pou pèmèt ke mwen jwenn jistis, ke lajistis fè devwa li lan ke m antre byen m. Se sa k fè ke nan voice ke m te voye a, mwen di jij k ap trete dosye yo pou mwen, pa gen afè de senatè, de depite ki antre nan byen nou, se ke lajistis rann mwen jistis e ke papye m legal, ke yo fè swivi de dwa, ke mwen jwenn jistis. Kòman ansyen senatè a fè gen rapò avèk kay la? Èske li te abite ladan l? Li te achte l? Non, ditou. Kòman l fè gen rapò avèk kay la jiskaske l ka ofri gadyen an 100 000 dola? Bon, se gadyen an ki te di m sa. Se Patrick Bien Bien-Aimé gadyen an rele. Alò, ou vle, alò, ou demanti enfòmasyon Wi, m demanti enfòmasyon an. Ki fè kwè ke se Rosemond Jean ki ta vòlè kay moun Bellevue. Non, ditou, ditou. Mwen gen papye m legalman, tout tit pwopriyete m yo nan men mèt Morancy, ke Rosemond remèt a mèt Morancy pou pèmèt ke mwen fè swivi. Se de menm tou gen, kòman avoka sa te rele ankò, ki te di ke mwen pran yon kay Delma, Sonè Saint-Louis, Delma 77. Tout se byen papa m. Yo nan lis DGI, yo nan lis yo, mwen gen tit pwopriyetè yo, tout la. Alò ak kiyès kay sa te nan litij? Pwosè ke w genyen an. Litij kay la, kiyès li te ye? Nan byen yo? Wi. Se de moun ki te lokatè, ki rete nan kay yo, aprè yo antre kay yo, epi aprè mwen tande moun pran kay, gen Sonson La Familia, bò Djoumbala ki pran kay pou nou tou. Yo te menm di m ke si m vin nan kay sa, y ap pran trip mwen met deyò tou sa, paske m p ap ka vin reklame byen yo. Se Ban m pran de twa kesyon, ban m avoka. Raple nou non, raple nou non. Oui, je suis Toine Katia Hervilus Jean. Merci. Pandan l la. Paske gen de moman fò w mete w an vakabon pou pale a vakabon, men lè madanm ou di lè l la li menm pa konpòte w an vakabon, m pwomèt ou di sa non, m ap gen m fè konferans pa m nan avèk li apre lè madanm nan pa la. An se ki a trè, Katia di, madanm nan di li rele Toine Katia Hervilus. Èske nou wè? Pou piblik la, pou lopinyon, sa se ak de batèm Toine Katia Hervilus. Li batize legliz katolik Kriswa, ne lopital jeneral, li batize nan legliz katolik Kriswa. Sa se acheveche. E si nou mennen yon bon jan ankèt, lè Monferrier Dorval fin retabli stati Katia, paske yo ka al efase l tout kote, men yo pa t ka al nan legliz katolik. Konprann byen wi. Yo ka al nan tout enstitisyon leta, yo retire Katia a, yo detwi pyès Katia pou l pa ka fè okenn pyès. Sepandan, yo pa t ka al nan legliz katolik. Sa se ak de batèm legliz katolik livre Katia Hervil. Lè yo fin livre l sa, se apati de la nou pral jwenn ekstrè dachiv Toine Katia Hervilis. Kounye a la, Mèt Monferrier Dorval. Mèt Monferrier Dorval, pou l asire l ke efektivman, ke ak de nesans Katia konfòm, ke se pa yon ak de nesans, li vin fè sa yo rele yon tenan dè lye de ak de nesans pou asire ke Katia bèl e byen o pwendvi sivil, paske manèv la se retire tout dosye, si yo mande l pou l vin avèk ak de nesans, pou l pa gen pyès pou l fè pwosè sou byen papa. Men kòman papa Katia mouri? Papa Katia mouri, se avèk dè zòm dafè ke l te fè anpil konfyans an Ayiti. Li mennen nèg yo lakay li. Lè nèg yo fin, bon, ou konnen moun ki ap vwayaje fè moun enpe kredi. Lè yo fin wè kote Gito gen byen, gen tit, gen lajan, yo voye yon moun sot isi al tiye Gito lòt bò a, Miami. E de Miami, yo menm ankò, yo antre, yo vin pran byen. Yo vin nan byen. E pandan m ap pale avèk ou la, moun yo te voye al touye Guito Hervilus, ki arete, jije Ozetazini, yo pran yon prent, yo fè yon prent nan, yo fè menm moun nan desann aktyèlman fè mat nan kay Guito Hervilus. Sa vle di kisa? Nou pran nan sa yo rele veritab mafya. Sa se ak maryaj Katia, papa Katia avèk manman Katia. Guito Hervilus e Marie Carmelle Faustin. Men ak. Paske sa k fè m vle pote presizyon sa a pou nou menm, pou gran piblik k ap gen pou tande a, ti delenkan jounalis ki rele Roudy Sanon an, li di se mwen menm ki pran kay epi ki fè Katia pase kòm eritye moun nou vòlè kay la, o 2 endividi ke li pale de yo ta kite peyi a. Ki pran kay nou menm nou nan konfli avèk yo, ki di yo se pitit Guito yo, lajistis mete manda damne dèyè yo pou fo izaj de fo mesye dam. Wè manda damne yo? Yo fè tèt yo pase pou pitit Guito, Camille Leblanc bay Guito a 8 pitit, tout 8 pitit yo fèt non sèl mwa nan menm ane. Epi yo mache ranmase byen sou non sa yo e pitit yo pa nan byen an. Byen yo konfiske nan men yo. Nou gen Jean Céant, pandan m ap pale avèk ou a, ki gen byen nan men l ki pèmèt li rantre plis pase konbyen milyon dola chak ane. Alòske pitit mèt byen an li menm ap soufri. Se pa mwen ki fè, ki mete yo. W ap gade. Wè sa se pou nou te kapab, paske mwen menm avan m akonpanye yon moun, ou di m byen se byen w, ou di men papye, premye sa m fè, m al DGI. Kòman m al DGI? Mwen fè avoka ekri DGI, mande DGI pou mwen, èske byen sa yo, yo anrejistre, transkri nan non moun mwen m pral defann nan. Ebyen, ou pa wè lèt sa? Se lèt Mèt Monferrier Dorval, Mèt Monferrier Dorval. Miradin Morlan, direktè jeneral de la DGI depi Pòtoprens le 7 jwen 2018. Depi dè lò, w ap gade ki non, la dam Toine Katia Hervelis, propriétaire demeurant et domiciliée à Port-au-Prince, identifiée au numéro, a l'honneur de vous exposer ce qui suit. Qu'elle est héritier légitime de son père, Guito Hervilus, décédé le 19 août 2000, pour que les besoins de la justice, elle sollicite de la Direction générale des impôts un certificat d'enregistrement transmis immeuble cité en annexe. Sa vle di tout byen yo, m fon package, nou voye bay DGI, epi DGI, mesye dam, DGI, pa bon, pap benyen, k ap chèche manje sou rezo sosyo, nèg yo ranmase bò DGI, paske fò n tout moun konnen, Woody Thomas Sanon, se nèg la Dumont ki sove ka sa. Lè misye ap mande nan fatra bò DG, bò stad Sylvio Cator, ki pran l k al lage l nan radyo Ibo, kounye a ki resikle l. Epi kounye a gras a rezo sosyo, wè tout tit DGI bay mesye. Transkri, tout byen ki anrejistre transkri yo, sa son pati. Nou wè lis kòman nou adrese lis yo. M gen rezon k fè m pa site folyo paske nèg sa yo tèlman entelijan, y ap gentan pran plim pou y ap ekri non yo, y ap ekri nimewo folyo. Nou wè yo? Paske se nou menm ki zye popilasyon an. Èske m moutre nou sèl byen? Tout sa yo se kay ki Bèlvil, Fèmat, Petyonvil, an Repiblik Dominikèn. Mwen menm, sa k fè m te entèvni nan dosye a, se lefèt ke Camille Leblanc avèk Jean Risséan te mete yon machin kanpe. Chak moun ki parèt yo di yo se eritye Guito, yo pran bal. Chak moun ki parèt nan 5 frè, m kwè rete 3, yo tiye 3, rete youn ou 2, pa vre? Chak moun ki parèt, Katia ki la a li menm, yo anlve l deja. Yo anlve l, yo fè tantativ danlèvman sou li. Ebyen, se lè l vin jwenn avè m, mwen m al jwenn Camille Leblanc, mwen di, se fini. Afè moun ap touye moun pou byen an, se fini. M pran Gladys Legros, m al nan kabinè misye, m mennen Gladys Legros bay Mèt Leblanc nan kabinè l, Sent Terèz Petyonvil. M di se dènye avoka k ap mouri nan dosye sa. Kounye a la, sa k vin poze pwoblèm nan, Camille Leblanc te pran yon nèg ki rele Gilles Hendrick, ki pa avoka. Li fè Gilles Hendrick fè dosye pou li, bay timoun non. Kounye a, lè bagay la mal separe, se Gilles Hendrick la ankò ki remèt mwen ansanm de dosye. Li di, epi vakabon, se misye ki te ban m non timoun sa yo pou m fè ak de nesans pou yo, sou non Pito, Guito Hervilus. E de fèt, m pa kenbe dosye a pou kont mwen. Nan kay kot bandi a ye aktyèlman, m ap pale avèk ou a, men kote pakè de Pòtoprens voye poze sele, men yo tèlman pwisan, Yo gen zam nan men yo, sele a pa ka poze. Voye poze sele sou kay la. Mentnan, lè misye kanpe li di, pou gran piblik, avèk yon videyo a lapui, pou l di vye Rosemon Jean ap mache vòlè kay moun. W ap gade tout byen sa yo, se pa sèlman madanm mwen, wè tout byen sa yo w ap gade la, tout anvlòp DHL sa yo, se moun yo gen byen nan men moun, yo vòlè byen yo, yo voye papye, yo voye manda. Tout gen manda. W ap jwenn tout gen manda legal e m al DGI pou m gade èske byen moun yo, yo kòrèk, yo anrejistre. Ebyen, se yon fason pou m di, pou pote, pou nou pèmèt ke gran piblik la konnen ke Roody Sanon fè yon deklarasyon pou yon 50 goud, yon, pa konnen, yon 200 dola l pran nan men moun, pou l di Rosemon mete avèk madanm ni ap pran byen. Mwen m te vle peyi a konnen, nou p ap chèche yon grenn kay. Nou gon pwosè n ap fè ki gen, ki dire plis pase 10 a 20 tan. Nou te genyen chak jij ki sezi de dosye a, CSPJ pa sètifye l. Chak jij yo deziye sou dosye sa a, paske se yon dosye ki konsène plizyè minis de la jistis, epi ou gen Edumé, Huckenson Edumé, jij Huckenson Edumé, li pran dosye sa a. Okontrè, se apati de desizyon l te pran ki te pèmèt ou te madanm sa te rekipere yon kay nan men yon lokatè. Ou konn sa yo fè jij la? Lè jij la al nan yon kay, al fè enstriksyon nan yon kay, Mòn Kalvè, epi ministè lajistis rele l, li mande, Majistra m okouran ou nan tèl kay, sa w ap fè nan tèl kay? Li di non, se pa jij Edime ki nan kay la, men se le jij denstriksyon ki sou lè lye. Ou konn sa k rive jij la? Li te gentan pa gen papye, li pa sètifye. Yo retounen pran jij la. Lè tout demach fin fèt, yo rann kont ke yo te mal revoke jij la. Jij la, malchans pou jij la, l al tonbe nan dosye Dorval. Dosye a retounen nan men l ankò. Yo pa sètifye, jij la pa sètifye ankò non. Yon jij yo fèk nome, kòman w fèk nome yon jij, pa vre? Epi pou kèlke mwa pli ta, l te gentan pa sètifye. Alòske nou fèk nome l. Nou genyen plizyè jij. Nou te gen jij Guillou ki debake nan kay, ki al rekipere yon kay nan men Camille Leblanc nan ri Gaba. Camille vin a jij li, li vin pran kay. Madanm nan tou, avoka, lapolis akonpanye l. Lè jij la rive, jij la wè madam Katia Hervilus bèl e byen gen tit anrejistreman, tit de pwopriyete l nan men l, anrejistre, transkri. Jij de pè ki te vin ak Camille Leblanc vire do yo ale. Ebyen, 3 semèn pli ta, Camille Leblanc mete moun yo deyò a kout zam, li rekipere kay la, kounye a l vann kay la, l mete yon lopital ladan l. Malgre papye kay la pa nan men l. Dosye sa al devan yon jij, yo transfere jij la. Yo retire jij la Petyonvil ki fè l te ka pèmèt li deplase al fè. Vwala sitiyasyon an. Se sa m ap goumen. Ou genyen yon pakèt nèg ki tou pwisan, ki rantre nan byen moun. Lajistis refize. Imajine w yè m rankontre komisè gouvènman, komisè gouvènman plenyen paske yo pa ba l mwayen pou l ta fè yon syèj sivil ou penal pou tande moun. Sa vle di gen pakè, gen dwayen, gen tout bagay, men pa gen yon syèj ki pou, pa gen, gen jij ki disponib, men pa gen sal pou yo ta fè odyans pou tande yon seri de dosye, ebyen sa vin koz moun yo ap mache pran byen moun, dechèpiye moun, pou pèmèt moun nan rekipere byen li, ebyen yo di w se ou menm k ap mache vòlè byen. Ebyen nou menm maten an nou vle peyi a konnen, Batay pou rekipere tout byen Guito Hervilus avèk Bernard Madoff et tant d'autres moun ki ba nou manda legalman ki pèmèt nou pran avoka pou nou defann yo, se yon batay k ap kontinye. Nou p ap pran nan entimidasyon, nou p ap pran nan pwovokasyon, paske nou asire nou poko janm gen yon moun ki pote plent kont nou. Si efektivman nou leze byen yon moun, enben fòk ta gen yon moun pote plent kont nou, pa vre? Gen tribinal la, gen jij, gen tout. Dayè, m pa nan pouvwa m pou ta di m gen moun k ap kouvri dosye pou mwen. Se pou nou, si n estime ke m fè nou ditò, gen yon vwa legal pou nou pran, se lajistis pou nou ale. Nou pa bezwen al jwenn Roody Sanon, paske Roody Sanon, depi w wè l fin manje 50 goud ou a, l p ap ka fè anyen ankò pou ou. Mwen menm, se, mwen fini pou m di, mwen remèsi nou, mesye dam, pou sipò, pou apui laprès pèmèt ke jodi a, gran piblik la okouran ke nou pa nan vòlè kay, men n ap batay pou nou rekipere sa ki pou Toine Katia Evelis, ki se eritye papa li, e papa l kite byen pou li, fòk li rekipere byen yo an konfòmite ak lalwa. Alò, Rosemon.